Salut et bienvenue sou chanèl la. L'Ascension ansanm de konesans ki toujou ap chache anpil enfòmasyon sou bagay ki kache yo, sou zòn ki kache, sou fenomèn ki ap pwodui. Men gen anpil fenomèn ke lasyans poko ka bay yon eksplikasyon ki fyab de yo. Sa vle di yo dekouvri yo deja, men yo poko ka bay yon enfòmasyon ke m ta di ki konsiderab. Jodi a nou pote pou ou 5 fenomèn ke lasyans dekouvri men ki poko ka bay yon vrè eksplikasyon de fenomèn sa yo. N ap di w si w renmen travay n ap fè a, pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou te ka resevwa tout videyo nou lage sou chanèl la. E n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de fenomèn sa yo. N ap di w rete branche, n ap tounen aprè yon ti poz. La ligne de Nazca. La ligne de Nazca se de seri de gwo desen ki te kreye pa yon sivilizasyon pre-enka ant 500 avan Jezikri e 500 aprè Jezikri. La ligne de Nazca li trase sou pli de 450 kilomèt kare e li se de seri gwo desen ki gen diferant fòm. Desen sa yo, yo gen diferant fòm. Yo gen fòm bèt, yo gen fòm jeyometrik. E gen anpil chèrchè k ap fè anpil rechèch pou yo te kapab dekouvri sa lin sa vle di. E yo te remake ke lin ki aktyèlman la a, li gen yon fòm kolibri. E li disparèt sèlman nan tan ete yo. Sa vle di lè lapli fin tonbe, li disparèt. Apre, nan tan sèch yo, li retounen. Sa vle di la ligne de Nazca se youn nan fenomèn ki reprezante devan lasyans ke lasyans poko ka bay yon vrè eksplikasyon de lin sa. Stonehenge. Stonehenge se youn nan pi gran mistè nan istwa e syantifik yo toujou ap fè anpil rechèch pou yo te kapab konnen kisa Stonehenge sa vle di. Stonehenge lan yo te fè yon rechèch e yo te dekouvri nan ane ki sot pase yo la 15 moniman neyolitik yo te jwenn li anba Stonehenge lan. Sa vle di anba wòch yo, yo te jwenn 15 moniman ki yo poko ka bay yon vrè eksplikasyon de sa. E Stonehenge toujou rete yon difikilte pou syantifik kapab dekouvri. Bigfoot. Bigfoot se yon gran kreyati mistik nan kriptozowoloji a. E Bigfoot ta pral dekouvri nan ane 1951 pa yon alpanis. Lasyans toujou kontinye ap fè rechèch pou yo te ka pi byen konn sa k Bigfoot la. Men, lasyans poko jwenn yon bon rezilta de Bigfoot. Sa vle di lasyans pa konn sa ki Bigfoot la paske yo manke prèv. Foudranboul. Lòske yon misterye sfè parèt pandan yon loray, lasyans ba l non foudranboul. Sa pa vle di paske lasyans ba l non foudranboul la ke lasyans jwenn yon rezilta de sa ki foudranboul la. Lasyans toujou kontinye ap fè rechèch pou yo konn sa ki foudranboul la. Sa vle di lasyans poko ka jwenn yon bon rezilta de sa ki rele foudranboul la. Etranj limyè sismik. Etranj limyè sismik lan, lasyans di se yon fenomèn ra, li gen plizyè koulè e li gen fòm varye. Lasyans toujou ap kontinye ap fè rechèch pou yo kapab konn sa ki limyè sismik lan. Se poutèt sa yo ba li non yon non ki se etranj limyè sismik. Se te 5 fenomèn ki pi misterye nan mond lan e lasyans poko kapab jwenn yon bon rezilta de yo. Si w renmen travay n ap fè a, n ap di w pa ezite ba nou yon like e n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de fenomèn sa yo. N ap di w pa bliye pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou te kapab dekouvri chanèl sa. N ap di w n ap tounen pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Ed Prodz.